Bonjou mes amours, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a la mwen vin eksplike w yon istwa terib, yon nouvèl terib, yon nouvèl tris ki vrèman tris ki pase nan Brezil. Avan ke mwen eksplike nou, ou menm paran ki genyen pitit ou, ou pral mennen pitit ou lekòl, ou pral mennen li nan krèch, priye sou timoun nan avan ke ou mennen l lekòl ou dimwens ou mennen li nan krèch. Paske lè w panse se sèlman Ayiti ki danje, se tout kote ki gen danje. Se lòm menm ki kòmsi ki mechan. Ok? Ebyen, m pral eksplike w sa k pase. Yè, pandan ke mwen ale travay, epi gen yon Ayisyen ki ap travay menm kote ansanm avèk mwen, pandan m ap travay konsa, li parèt, li di m, ki kote w rete? Mwen di l mwen rete Velha. Pou menm ki Brezil, petèt ka konprann ki kote ki rele Velha. Epi li di, men sa m tande, men sa yon lòt Brezilyen, Brezilyèn di m, gen yon bandi ki antre nan yon lekòl, ki antre nan yon krèch, ki touye 4 timoun, e gen lòt ankò ki blese. M di, waw! Menm lè, menm si lè moun nan di m sa, Ayisyèn nan di m sa, mwen vrèman sezi. M ap tranble, poukisa ou konnen? Paske mwen rete Velha, apre sa ti gason m nan se Velha l nan krèch. Sur le champ, m vin pa ka travay ankò. M tèlman sezi, m ap tranble. M di kisa? M di ki kote? Nan Blumenau la sa pase? Li di m wi. Kounye a la, lè l vin non, konnen demwazèl la pa konn non krèch yo, vrèman, men jan l vin di m non an, mwen pa ka wè ki kote. E non an pa sanble avèk non kote ti gason m nan lekòl la. Epi lè m sot deyò pou m al mande plis enfòmasyon, yo di m wi, sa pase vre. Men nan travay mwen, ou pa gen aksè avèk telefòn. Kounye a, lè m vin sòti, m pa t genyen minit sou telefòn mwen pou m te ka pale. Epi m fè demwazèl la ban m yon minit, m rele mari m nan, m di, men sa m tande, èske se vre? Mari m nan di wi. Kounye a, m di demwazèl la pataje entènèt avè m pou m kapab wè kisa k ap pase. Vrèman vre, demwazèl la pataje entènèt ansanm avè m. Lè m gade, m wè lekòl ti gason m nan rele m vin chèche tout paran, vin chèche elèv yo. M di, waw. Epi, m pa fè de di, m annik kite travay la epi m kouri m pran yon bis. Si m al pran Uber, petèt m te gen, paske te gen anpil machin, te gen anpil blokis, sa vle di tout paran ap fè tantativ pou yo al chèche pitit yo. Epi, mwen ale. Lè m rive nan lekòl ti gason m nan, yon endividi, men konnen se de krèch, yon krèch prive, yon krèch leta. Men krèch yo kòmsi yo pa menm jan avèk Ayiti. Ayiti gen lekòl ki fè kòmsi lè yo fè lekòl la, yo moute yon mi ki vrèman wo avèk yon gwo baryè yo mete. Men isit, yo vrèman kòmsi yo pa klotire lekòl yo vre, kòmsi, e sitou krèch sa kote sa pase a, se devan yon lari, kèlkeswa moun ap pase. Men, moun nan k pral fè aksyon an, li pa pase devan. Ok? Men, nan lè sa l fè li, istwa sa pase a, sa vle di timoun yo isit, ou ka ale, gen timoun k ale a 7 è, gen timoun ki ale a 6 è, gen timoun k ale nan krèch jiska 9 è, jiska 8 è oubyen 9 è. Ebyen, lè yo rive, yo manje, apre sa nan 9 è a, timoun yo vin sòti sou lakou a, pòt isit yo rele l parking yo. Timoun nan sòti nan parking yo a, li al jwe. Eskize. Pandan timoun yo ap jwe a, paske li menm tou, li vin fè aksyon nan lè l konnen timoun yo ap jwe sou lakou a. Paske li menm tou, li te pase timoun. Li vini, gen yon bout mi, li pase. sou bout mi an, li desann nan lakou a. Lè timoun yo wè l, timoun yo konnen timoun yo pa ka kouri. Yo rete y ap gade l. Li vin avèk manchèt, avèk kouto. Li asasine 4 timoun. Plis lòt li blese ankò, se kouri yo kouri lopital avèk lòt timoun sa yo. Bon, yo pa menm konnen si yo p ap mouri. Yon eleman ki gen 25 lane ki fè koze sa. E timoun yo, timoun yo ka genyen 2 zan jiska 7 an. Nou kapab wè, yo koupe souf tout manman, menm si se pa pitit pa w, men depi se manman w ye, sa ap vrèman frape w anpil. Konsa, gen manman, timoun sa yo ki mouri a, gen dwa se sèl yo menm manman te genyen. Konsa tou, gen manman ki gen 6 an de maryaj, 7 an de maryaj, yo resi fè yon timoun. Pou timoun nan mouri nan istwa sa. Pou moun vini pou l detwi timoun nan konsa. Manman sa gen yon sikatris ki p ap janm efase. Mwen mete m nan plas manman. E ou konnen jan fè pitit di. E ou pa jwenn pitit fasil. Pitit se yon kado Bondye te ka bay. Gade, ou kapab lè w gen timoun nan, lè w wè Bondye resi ba w yon ti pitit. Ou gade timoun sa kòm de je nan tèt ou, menm pay, menm zong pye timoun sa ou pa vle l frape, m pa bezwen di w. Ebyen, aktyèlman la, mesye a mete tout paran sa yo nan tristès, kote moun yo ap yon dlo k ap koule nan je yo. Ou menm ki gen pitit ou, ki prale lekòl, ki prale kèlkeswa kote, priye. Ou wè sipò la pa rive kòmsi suivi des actions. Se pa bon ou bon. Se di Bondye mèsi. Se gras li fè w. Timoun sa yo, sa rive la, se pa bon non pa w la bon pase yo. Se gras Bondye fè w. Mezanmi, nou konnen lòm vrèman mechan. Nou pa ka konprann kisa k ap pase. Lòm vrèman, vrèman, vrèman vin mechan. Lè w panse se sèlman Ayiti aksyon sa yo ka pase, pa vre. Mezanmi, nou fè anpil pridans. Nou toujou priye. Lè w di kòmsi moun yo mete pitit yo nan krèch prive, se jis pou timoun nan ka an sekirite. Pou timoun yo kapab an sekirite. Bon, gade. Mesye a vini l touye 4 timoun. Yon nèg de 26 lane. Kisa timoun nan konnen? Timoun yo pa konn anyen, yo inosan. Epi l fin fè sa, li tou rann tèt li bay lapolis. Mezanmi, nou pridan avèk timoun yo. Bon, ou pa ka di, manman sa yo pa ka di pou yo te rete, pou yo pran swen timoun nan nan kay. Fòk nou, paske depi w fè timoun nan, ou sipoze al travay pou w kapab okipe timoun nan pou lè l bezwen yon bagay. Nou pa ka di sa. E non sèlman lekòl la bon tou, lekòl la ede timoun yo anpil. E krèch la ede timoun yo anpil. Sèlman sa nou ka di. Lè timoun yo prale nan krèch, mete timoun yo devan, di Bondye devan, timoun yo dèyè, pou Bondye kouvri yo. Paske ou pa ka di w ap rete lakay pou jere timoun yo. Ou pa ka di w ap fè mari a chita pou jere timoun yo. Fòk nou al travay, fòk nou al chèche lavi pou nou kapab okipe timoun yo. Mezanmi, istwa sa vrèman terib. Nouvèl sa vrèman tris. Nouvèl sa kraze anpil manb moun. Mete anpil moun, menm si moun nan pa, timoun nan pa, timoun yo pa pitit moun yo, men sa vrèman terib. Èske kounye a la, yon manman ap gen kè? Ak ki kè manman sa pral gen kòmsi genyen pou l ta voye timoun li yo nan krèch? Kounye a manman menm si l ale nan, l al travay, li p ap oke vre, li p ap santi l nan li menm. Pou l santi l nan li menm, se sèlman li kòmsi li gentan kite travay la pou l al chèche pitit li. Paske timoun yo pa an sekirite vre. Mezanmi, nouvèl la vrèman tris. Nouvèl la vrèman, vrèman tris. Mesye a vini l touye 4 timoun. 4 timoun. Epi plis lòt ankò. Yo kouri lopital kote yo pral fè operasyon pou timoun yo. Oke? Ki vrèman tris. Ou menm, petèt pa w la te gen dwa nan menm krèch la tou. Si timoun ou an pa gen anyen, pa di se bon pa w la pi bon. Se gras Bondye fè pa w la. Oke, pa di, di Bondye mèsi paske pa w la pa nan sitiyasyon sa. Di Bondye mèsi, sè w la pa nan sitiyasyon sa. Di Bondye mèsi ou pa nan sitiyasyon sa tou. Paske lè w fin gon timoun, ou pran kout kouto pou li, pou timoun nan, ou fè sezaryèn. Bagay la pa dous. Bagay la pa dous ditou, ditou. Paske mwen menm, m sonje lè m t ap akouche. M te pase anpil mizè. M pa bezwen di w. M santi nan plas manman e se mwen k konn sa moun yo ap pran. Paske lè w gen timoun, moun ki pa gen pitit p ap konprann doulè manman sa yo. Se lè w gen timoun ou konprann doulè yon manman. Fè pitit pa dous. Fè pitit pa dous. Se menm jan tou, lè w fin rete fè yon timoun, ou fin pote l 9 mwa nan vant, epi timoun nan ta tèmine, l ap travay, epi pou w ta wè yon lougawou vini l manje. Moun nan te mèt tou touye w tou. Ou p ap gen kouraj pou viv. Mezanmi, sèlman sa pou nou fè. Nou priye. Nou priye paske mond lan an boulvès. Paske lòm vin pi mechan de jou an jou. Ok? Timoun yo ap sòti kèlkeswa kote timoun yo prale. Nou priye. Remèt Bondye bay timoun yo. Remèt timoun yo bay Bondye. Eskize. Ok? Pa kite timoun yo sòti san ou pa priye sou yo. Se sa k ap fè aktyalite kounye a. Kounye a, timoun oubyen moun ap antre nan lekòl, detwi timoun, detwi pwofesè. Nou priye anpil. Pa janm kite timoun nou yo ale lekòl san n pa priye sou yo. Ok? Se nouvèl tris sa ke mwen te pote pou nou. Nou swete ke ou te tande l, ou te mete l an pratik ak ou menm manman. Pa janm bliye fè travay ou. Travay ou ki sa l ye? Se lè timoun nan prale lekòl, lè timoun nan pral legliz. Pa kite l ale konsa. Ok? Priye sou li avan ke, de menm lè w prale dòmi tou, pa kite timoun nan al dòmi konsa. Toujou priye sou li. Bizou, men bon manje lakay nou anpil.